A chak fwa ke yon Ayisyen gade videyo sa, l ta sipoze panse a kole tèt li ansanm avèk Ayisyen frè l, sè li, pou yo viv nan peyi an pezibleman e libreman. Epi a chak fwa mwen wè videyo sa, mwen pi pa vle wè moun pwotestan yo, moun k ap pèmèt yo, k ap di ke se kretyen yo ye. Kon di Bilolo Kongo konn di, yon nèg nwa ki di ke se kretyen li ye, li se yon ensilt à la mémoire de nos aïeux, à la mémoire de nos ancêtres. Paske moun sa yo ke k ap rele tèt yo sivilize an, zansèt nou sa yo la ou wè yo anchene nu an, se pa tou nu non yo te jwenn yo. Yo mete yo konsa pou yo ka ekspoze yo, pou yo imilye yo, pou yo fè yo santi yo mwens ke moun, pou yo diminye kapasite imèn yo, yo mete yo konsa epi anchene yo tankou bèt. Ebyen, se moun sa yo ki di yo sivilize, se moun sa yo ki di ke yo vin pote le christianisme, la chrétienté ba nou, yo di nou ke kilti pa nou an te arkayik, li te sovaj. Se moun sa yo, moun pwotestan yo, djòl nou fèk kòmanse santi kuiv.